Gras Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Senyè a. E maten an, mwen salye nou nan non Jezi ki fè syèl la, ki fè tè a, ki fè lanmè a. E mwen espere ke nou trè byen. E nou di Bondye mèsi dèske l fè nou gras ke nou dòmi nou leve. E nou soti nou antre, jis se pa bon bon, men se yon gras li fè nou. E nou beni non Bondye pou sa. Se toujou frè nou, peti frè Maxi. E ou menm ki poko abòne ansanm avèk chèn YouTube nou an, nou envite ou abòne ansanm avèk nou e peze klòch notifikasyon an, se dekwa lè nou monte yon videyo pou pa pèdi li. Maten an ke nou vin avèk yon videyo pou ou, ki videyo nou pral montre ou? Nou pral montre ou kòman ke pou verifye chèn YouTube ou a pou gade èske l pa gen videyo yo reklame ladan l. An anglè yo di sa copyright, an espanyòl yo di sa reclamado. Pou tcheke èske ou pa gen videyo yo reklame. Mwen menm yeswa m kapab di ke m elimine 19 videyo, alakoz videyo yo se pou mwen yo ye, men m fè yo avèk 2 mizik ki pa pou mwen, yo reklame videyo yo. Sa vle di ke m pral montre nou kòman pou nou verifye e si nou gen videyo yo reklame pou nou ka elimine yo. Premyeman, kisa n ap fè? N ap antre nan Google Chrome. N ap antre nan Google Chrome. Lè nou fin antre nan Google Chrome, ban m avanse laptop la pi byen. Lè nou fin antre nan Google Chrome, mwen m deja gen YouTube la enstale sou telefòn mwen an, epi n ap ba li nan YouTube. Lè nou fin ba li nan YouTube, l ap ouvri. Ok, l ap ban nou yon pantay ki konsa. Kounye a la, nou prale adwat sou foto sa, sou foto m nan, n ap ba l yon klik adwat. Lè nou fin ba l yon klik adwat, nou wè la a, yo di nou, Tu canal, suscripción de pago, YouTube Studio, cambiar de cuenta, cerrar sesión, tema oscuro, idioma español, ubicaciones, configuraciones, tus datos de YouTube. Men nou pa pral nan sa yo non, nou prale nan YouTube Studio. Lè nou antre nan, n ap klike sou YouTube Studio. Ja, nou klike sou YouTube Studio. Lè nou fin klike sou YouTube Studio kounye a la, nou wè la, sa se videyo mwen yo. Sa se videyo m. Lè nou fin klike sou YouTube Studio, l ap ban nou, l ap montre nou l konsa. Kounye a nou prale kote ki di videyo. N ap klike la sou videyo. Ok. Lè nou fin klike la sou videyo, kounye a la, li pral montre nou tout videyo m yo. Sa se videyo yo. Sa se videyo yo, men videyo yo. Li montre nou tout videyo yo. Kounye a la ke si m te gen videyo yo reklame la, nou t ap wè yo make reclamado, paske chanèl mwen an espanyòl li ye. Nou t ap wè yo make reclamado. Men pliske m pa gen videyo yo reklame, yo mete la ninguna, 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 ninguna. Signifika m pa gen videyo la yo reklame, nou wè? Ninguna, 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 ninguna. Sa vle di ke m pa gen videyo la yo reklame. Kounye a la, nou prale kote yo di filtrar. Nou prale nan filtrar. Lè nou rive nan filtrar, n ap klike la. Ok. Kounye a la, nou wè yo di creado para niños, descripciones, reclamación de derecho de autor. Ja, kounye a n ap klike la sou li. Lè nou fin klike la, tampoco nan reclamación de derecho de autor la, yo pa reklame okenn videyo pou mwen. Kounye a la, nou prale nan en vivo. Nan videyo nou fè an dirèk yo. Nan videyo nou fè an dirèk yo, nou pral gade tou èske yo pa reklame videyo fè an dirèk. Lè n ap gade la, nou wè yo mete ninguna, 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 ninguna. Tout kote nou wè yo make ninguna yo, signifika anyen, signifike yo pa reklame videyo sa yo. Men si yo te reklame yo, nou t ap wè ke nan zòn sa yo make reclamado. Chak kote t gon videyo yo te reklame, nou t ap wè yo make reclamado, reclamado, reclamado. Sa vle di ke mèt videyo a, videyo a gen dwa pou ou, men pliske ou mete yon mizik ladan l ki pa pou ou, sa vle di ke yo reklame li. Sa vle di ke gras Bondye beni nou anpil. E m espere ke nou wè tout sa m fè yo. Premyèman ke nou wè sa m te fè, mwen antre sou Google Chrome. Apre sa, mwen antre nan YouTube Studio. Apre sa, lè m fin antre nan YouTube Studio, epi m ale, m ba li nan videyo. Lè m fin ba li nan videyo kounya la ke, e se la nou pral tcheke pou nou wè èske videyo nou yo pa gen reklamasyon. M ap refè l pou nou ankò pou nou kapab wè l. M ap refè l pou nou ankò pou nou kapab wè l. Nou antre nan Google Chrome. Lè nou fin antre nan Google Chrome, epi nou bay foto a yon klik adwat, nou ba li nan YouTube Studio. N ap kite l kalga. Ok, lè l fin kalga, kounya la, nou ba li nan videyo. N ap kite l telechaje. Ok, kounya li fin telechaje, sa se tout videyo m yo. Si ou te gen videyo reklame la, si m te gen videyo reklame, sèl gade m gade la, m t ap wè yo. Men pliske m pa gen videyo yo reklame, yo mete ninguna, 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 ki signifika anyen, ki signifike m pa gen videyo la yo reklame. Gras Bondye beni nou anpil. Mwen ede nou ede m pataje videyo a. Epi mwen ede nou ede m pataje videyo a. Ou menm ki poko abone ansanm avèk nou, mwen envite ou fè sa. Epi pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, se dekwa lè nou mete yon videyo pou pa pèdi li. Gras Bondye beni nou anpil.